Ah, ay pa byen. Epi ou fatige, so al benyen pou ka repoze w. M al fè sa yo. Mwen m al fè manje a tounen. Bonsoir. E mwen, ou konn sa l ye deja. On nèg ki fè erè nan moman an la, m ap pouse l on bèl pirili nan lestomak. Wi, konsa l ye wi frè m. Di l la, se 7 kilo l ye. Kè! 7 kilo, 7 kilo, men kòman frè a ye la? 7 kilo ki evalye a 150 mil dola. Yeah, 150 mil? 150 mil dola l ye. Li pa konnen m non, trè pèsonèl. Ah bon? M fè l vini n ap konn jòj. Babe. Chérie. Gon bagay m te vle pale ansanm avè w. Sa l ye la, manmi? Èske Lion saj? Èske ou fè l konfyans anpil? Paske m pa vrèman apresye. M pa konnen èske ou menm ou fè l konfyans. Wi, ah, ou di w sa deja cheri. Misye zanmi m li ye depi lontan, m konn misye trè byen, ou konprann. Ok. Misye pa yon move nèg, misye yon bon pyès li ye. Pa bezwen fatige w. Paske cheri ou konnen bagay sa yo yo danjere, m pa vle kòmsi pou al tonbe anba men yon moun, epi pou l vin gen tanta, epi pou li vin fè w mal cheri, paske m pa ta vle pèdi w. M pa kwè misye ap fè yon bagay konsa. M konn misye lontan. Ok. M konn misye lontan, men misye se yon nèg ki respekte tèt li tou. Li pap fè yon bagay konsa. Pa bezwen fatige w pou bagay sa yo, baby. Ok, babe. Paske m pa vle kòmsi pou moun nan, pou vin al fè l konfyans konsa, epi pou moun nan vin gen anbisyon, pou l vin vire kont mwen, cheri. Ya, m konprann ou, cheri, men misye pap fè bagay konsa. Ok, cheri. Wi, men ou pa wè misye se yon nèg kòmsi ki parèt nòmal, li pa. Nèg janti li ye, ou konprann? Vrèman, m wè l byen janti vrèman. Janti manman. Ah cheri, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo, m konnen w wi. Non, e pa jalouzi m ap fè non, mwen wè l janti. M pa di w e jalouzi cheri, men m di w m konnen w, e afè m ye. Alo. Kankat, kòman w ye? Anfòm wi. A ou konnen m poze, e ou menm? Oh, m pa t di m ta ale. So m te ale wi, lè m rive a m tèlman fatige w menm, so m pa ka rele w, m pa t ka rele w pou m te di w sa. Sa fè m pa t rele w wi. Li akeyi m an byen wi. E sa w ap fè la menm? M pa fè anyen non pitit, so m kouche, ou konnen, m kouche nan ti tèt telefòn mwen, m ap pran ti van. byen. Apre w e ou menm, sa w fè la? Kanpe m kanpe wi sè m, mwen lide m frape sou ou la wè m tou rele w pou konn kòman w ye. Ah ok, ou resi panse avè m? Wi sè m, ou manje deja? M gentan fè sa wi, e ou menm? Fè sa wi, piga moun ya pran m pijan epi w di m yo ba w bon jan non. Non, okontrè, so yo pa ban m okenn move jan, pa gen bagay sa pyès. Wa, ki mirak ou pa gen zen pou mwen? Ou konnen m janm pa gen zen, ou konnen lè m rive yon kote fò m fè tripotay fò m di w. Enben lage nan kòlèt mwen non sè. Ooh, ban m di w. Kèt mesye. M pa konprann bagay sa non. Depi yè kouzin madanm mwen an vin la, li antre anndan, li pa janm sòti, maten an sèlman antre l vin la, l sòti, l manje, li rantre ankò tousuit l al kouche. Li pa regle anyen menm la. Fò m eseye mande madanm mwen ki jan de moun li ye. Paske m pa kwè yon jèn fi te ka konsa menn. Cheri, ou ka vini ba dlo silvouplè? E m sezi wè mari l la wi. Sa w di m la? Oh oh! On jèn ti blòdè, ou konn tande on kyèt, li bèl menn, li jèn la tout sanl sou li el sanble ka frape wi. Ah m pa son lepè, ou ta pral di m la sè. Ki bagay lepè sa ou menm? On jèn gason a tout a tout bagay li ou menm, el sanble ka frape. Kisa? Ah! Ah bon. M sezi Mete yo atè wi, m tande w ap di m ou bon ti gengenn, mete yo atè wi. Kòman mete yo atè a? Ki moun ou ye? Non. Non, bon m di w menm. Kèt ti gason bèl, li bo. Bon men, kèt. Ou gentan konnen m deja. Serye wi. Piga w al damou la non pitit. Non, e pa damou m damou. Men mwen cheri. Oh, ou t ap prepare w pou soti? Wi. Bon, mwen la, se jis pa kiryozite, yon bagay m ap mande w la. Kisa bebe? De kouzin ou an, paske li vin la, ou pa eksplike m ki jan de moun li. Ou pa di m anyen de li. Paske m vrèman m pa konprann li. Annik vin la, li sòti, li manje, li rantre nan chanm li ankò menm jan yè. Bon, m pral pale w de li. M ta pral tankou pale de sa avè w, men m te jis potko gen tan, dakò? Nou potko gen tan, epi nou pral travay talè la a, but èske w ka fè yon ti pale m de li, ki jan de moun li ye, paske m panse nou de a k pral ret la. M pa vle di l yon bagay pou l santi l malalèz oubyen. Ok bebe. Bon, konnen jan m te di w la. Li t ap vwa manman l, apre sa li te di m l ap vin viv ansanm avè m paske li te gen yon ti pwoblèm kote l ye a ok. Se jis yon timoun, m kapab di nou leve ansanm, byenke m te vin fè yon pakèt tan nou pa t ap viv ansanm, men li respekte moun e m panse ke li ap respekte w menm jan l respekte m ok. Epi tou, gen kèk bagay tou tankou pou nan kay la, m ap pale avè l sou sa, pa bezwen fache ok. Bon, e pa fache m fache non cheri. Jis, m wè l leve, li pa regle anyen, e se menm jan l te vini yè la. M pa konnen se chagren l chagren ou pa, but e pa fache m fache, m te jis vle konnen ki jan de moun li ye mwen menm pou m pa di l yon bagay ki pou deranje l cheri. Ebyen dakò, jis m ap kite l repoze, ou konnen yè l vini, epi m ap jere sa dakò. Men depi yè l vini an bro, so, e sèlman wè m wè l, li sèlman salye m epi l te di l li kouzen. Tou sa, men m te vle ke avan w al travay, jis ou te ka rele l pou nou fè yon ti pale, konsa m panse m te ka abitye avè l plis nan kay la, paske m vrèman pa konprann li, m pa konn si se yon moun cool oubyen ki jan de moun li ye. Ebyen dakò bebe, pa gen pwoblèm, anvan m ale, ban m tou rele l pou m ka pale avè l ok. Li t ap enpòtan si w te fè sa cheri, paske ou konnen nou deja pral ret nan kay la, but w ap fè tout yon jounen ap travay. Ebyen dakò bebe. Kouz! Kouz! Yo te banm dòmi nan je la bebe. A cheri, ou konn madanm ou bon pou sa papa. Se men an dous wi. Depi men sa pase sou mwen. Kouzen, kouzen! Kouzen! Oh oh! Oh, frè m! Gade, gade, ti womans ki t ap fèt la, eh! Ah, ou konnen papa. Mezanmi. Chè, Ye la. Poz. Poze la, poze. Anfòm wi. Sa k genyen menm, sa k genyen menm? Konnen nèg poze la, pa mwen m pa gen kontwòl ou non papa. Sa w gen mwen la menm? Monchè, nou gen bagay pou n pale menn. Gen bagay? Gen bagay pou n pale paske w konnen nan domèn nou ye a e li k pou fè n rive. Konprann? Alèz wi kouzen. Ebyen kouzen. Jere sa non papa, w konnen w prese nèt la la. Sa w di a e sa, sa w di a e sa. Fò n gen kontwòl bagay yo. Sa w di a e sa, sa w di a e sa. Yeah kouzen. Monchè, kijan bagay yo pral vire la paske nou gon deal ki pral fèt nan semèn nan la. Men mwen, chita non. Bon, on ti pale m bezwen fè avè w wi, paske w konnen ou vini depi yè, ou konnen m te jis prezante w mari m men nou pa t pale paske ou konnen m ap sòti e mari m t ap ret nan kay la. M te jis vle fè on ti pale avè w. Ok, konsènan de kisa? Konsènan mwen menm, mari m epi ou menm tou paske. Ok. Bon, jis jan m te di w la, se mwen ak mari m k ap viv la. Men ou konnen mwen m ap travay, aktyèlman kounye a mari m pèdi djòb li, li p ap travay, se nan kay la l fè jounen. Ou konprann? Sa vle di, deal la se 7 kilo l ye. Kè! 7 kilo, 7 kilo, men kòman frè a ye la? 7 kilo ki evalye a 150 mil dola. Èske w konprann sa m di w la papa? Yeah, 150 mil? 150 mil dola l ye. Yeah. Cheri, sa w wè? Mezanmi cheri, ba yo pral bèl nan men nou nèt pa plis. Gen afè 7 kilo a. Gen afè, gen afè. M gentan wè kòman nou pral fè l. Wi. Enben, sa n ap fè menm? Bon, m pa konnen kijan n ap jere sa. Se ou k pou di m kilè n pral frape nan jou yo la. Enben frè, nan semèn nan nou ta sipoze frape, monchè, si machandiz lan vini gen bras. Wi, gen bras. Bras la, men sa n ap fè. Yo, fò n ta tcheke l on saj wi papa. Yon saj? Yeah man. Enben depi w gen kontak misye, bay misye yon bri, di misye nan moman an la n pral frape man. Enben, m pral bay misye bri talè konsa. Fè misye konfyans a 100 pou 100. Monchè kouzen, m pale avè w deja kouzen. Misye se yon nèg. Pase ou konnen, eskize si m te koupe w. Pa gen pwoblèm kouzen. Paske w konnen, yo toujou di lè yon zanmi konsa ansanm a yon moun, moun yo pa janm konnen si anndan sa gen yon ti tou. Alè chè. E di moun nan pap janm ka kole jan l ta dwe kole ansanm a moun nan vre. Ok kouzen, Li ka gen yon ti pawòl li bay sou ou kanmenm. M konprann sa w di a. Men ou konnen nèg la, m konn misye lontan. Ou konprann mwen? M konn misye lontan. Vrèman, menm si w pa konn lòm trè byen, men m fè misye konfyans kanmenm. Ou konprann? Misye se yon bon jwè li ye. N ap frape a misye kouzen. N ap frape, n ap frape. Ok. 150 mil. Kèt. Fò m rele mastè. Wi, ou mèt rele misye. Mastè! Wi bòs!